Wololoy! Gade moun, gade moun, gade moun! Moman an rive! Ah wè! Moman tout Ayisyen Etazini toujou ap veye an. Income tax, wi, se li l ye! Pwojè yo fè djodjo nan tèt Ayisyen yo. Pwojè pou vwayaje, fè kay, achte kay, achte new machin, maryaj ak anpil lòt ankò. Pa fè tèt cho, fè atansyon deyò a cho. Ou menm ki ta bezwen yon kote ki bon ke w ka fè konfyans pou fil taks ou, se konfye Satellite Tax Services pou fè taks ou. Sekirite w garanti ak tout dokiman w. Nou pa sèlman jis fè taks lan pou ou, nou fè w konprann li tou. Nou gen kliyan nan tout state e nou travay pou plizyè nasyon. Satellite Tax Services welcome tout moun. Rele nou oubyen ekri nou WhatsApp kèlkeswa kote w ye Etazini an. Chak moun ou refere, depi l apwouve, ou gen cash. Nou vann machin, nou bay sèvis imigrasyon. Nimewo nou se 561 908 31 63 oubyen jwenn PDG an, Eneliel Satellite Gonaïves, Facebook and Instagram pou plis enfòmasyon. Deyò a cho, cho, cho! Veye kote w ap met pye w. Se mèt kòk ki veye kò.